Bonsoir. Bondye beni nou. Nou kontan ansanm avèk ou. Nou konnen, alò, nou pa lage videyo souvan, men chak lè nou santi ke yon pawòl vin sou kè nou, nou jije bon pou nou pataje li ansanm avèk ou. N ap viv de moman difisil, on moman se Covid, on moman se Omicron, e pou moman sa Omicron ap fè ravaj, men nou kapab di Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Nou beni non Bondye maten an, nou beni non Bondye, padon, aswè a ki fè nou la ansanm avèk ou. Jodi an, n ap pale avèk ou nan de vèsè ke ou kapab konnen deja, nou p ap rete, nou p ap rete anpil, se Jozye, premye vèsè 8, 9, ki di, Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit, pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. 9 lan di, Ne t'ai-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Vèsè 8 nan Jozye premye a, anpil, anpil moun konnen l. Nou konn tande pale de Jozye, nou konnen kiyès ki Jozye, eksetera. Men, kisa m renmen nan vèsè a, li di konsa ke liv lalwa, li pa elwanye bouch nou. Sa vle di, fòk nou, pawòl Bondye an, fòk li toujou nan kè nou, fòk nou toujou, e kòmsi n ap panse, menm si moun pa wè n ap pale, men fòk nou konnen pawòl Bondye an. Poukisa? Poukisa? Poukisa li enpòtan pou m konnen pawòl Bondye an? Poukisa li enpòtan pou liv lalwa, pou li rete nan mwen? Poukisa? Èske se yon mal oubyen èske se yon byen? Li di konsa, Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement, paske depi ou fidèl nan tout sa w ap fè, w ap beni. E se pa sèlman nan zafè Bondye, nan travay moun yo, ou fidèl, ou konnen pou fè travay moun yo, ou fè l, ou touche byen, ou pa kòmsi ap fè de trik, gen moun k ap di yo malad, pou yo pa al travay, eksetera. Men Bondye ba w sante, ou konnen depi w ap viv sou tè sa fò w redi, donk ou travay nòmalman. Sa se pou ou aji fidèlman, ou konnen ou genyen mari ou, ou pa sipoze gen lòt moun, donk sa se yon pa de fidelite. Ou konnen ou gon jenn gason ou di wi ansanm avèk li, donk ou pa ka al di wi avèk yon lòt, sa se yon ka de fidelite. Yon moun mete yon kòb la w ap viv nan menm kay ansanm avèk li, ou pa ka veye moun nan w al pran kòb li. Sa vle di, si nou menm nou kenbe pawòl Bondye, n ap konnen tout sa yo, yo pa bon pou nou fè. Lòt lan li bon zanmi w, epi ou di w zanmi l, li konnen w zanmi l, li kontan avè w, li renmen w, eksetera. Epi pou ou menm anndan kè w w ap di konsa, a, tande entèl ap di m zanmi l, donk sa. Li pa bon ditou. Donk se enpòtan liv lalwa, sa vle di l ede nou. Epi sa k pi rèd la, li di nou ankò, C'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. Mezanmi, si m bezwen reyisi, si m bezwen, alò, gen siksè nan tout sa m ap fè, mwen gen yon bagay pou m fè, pou m kenbe, pou m mete pawòl Bondye an pratik. Ki moun ki pa ta renmen reyisi? Ki moun ki pa ta renmen atenn objektif li? Pèsonn. Donk, li enpòtan pou nou kenbe pawòl Bondye. Epi vèsè 9 la, li enpòtan. Poukisa w ap trakase kò w konsa? Ou tande omicron, ou tande covid, ou tande sesi, sela, ou prèske fou. Non! Li di, ne t'ai-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi et prends courage. Fòtifye w, pran kouraj, paske Letènèl Bondye, li avè w nan tout sa w ap antreprann. W ap soti nan lari an, di Bondye w ap soti, l ap avèk ou. W ap antre lakay ou, Mèt la ap avèk ou. Ou dòmi, Mèt la ap avèk ou. Gon mizik ki si tèlman bèl ki di konsa, Bondye avè nou, ni nan lanmò, si tèlman l renmen nou wi, menm ni lanfè menm. Mwen pou li menm, li pou mwen tou, nan Chant d'Espérance. Pou toutan e pou toutan, li di, gen yon zanmi, yon bon zanmi, li renmen m depi toutan. Li se yon gid, yon konseye, epi li konn defann mwen. Ki moun ki ka separe mwen avèk li menm k ap renmen m? Ni nan lanmò, ni lanfè menm, non mwen pou li pou toutan. Ou ka wè manman w, papa w, yo renmen w toutan w ap fè sa ki bon, toutan w ap fè yo plezi. Du moman w fè yon betiz, du moman w fè yon bagay, ou tande yo di, mezanmi, m pa konn kijan m te fè pot pitit sa nan zantray mwen, kijan pitit sa te fè sot nan ren m, men Bondye li menm, li se yon Dye mizerikòdye, konpatisan, lan a la kolè, rich an bonte. Atansyon, Bondye konn fache tou, men li toujou, li toujou, li toujou pran anpil pasyans avè nou. Nou pale anpil, nou renmen w anpil, Bondye beni nou tout nan dènye tan, nan tan difisil sa, an nou mande Bondye anpil gras pou nou kole, kole, kole plis sou li. Bye bye! Se te tout ti pawòl sa yo nou te pote pou. Pa bliye, kite yon ti like pou nou, pataje paj la, epi Bondye p ap manke pa beni w. Mwa! Bye bye!